Bonswa, bonswa tout moun. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E la, nou kapab konstate rivyè a, kòman ke li menm, de jou an jou pi plis, e l ap pran plis kote nan zòn. Pou moun ki se moun Gwo Mòn, la, nou nan rivyè Mansèl, kote ke n ap eseye montre nou, moun ki konnen zòn Kay Rigal, moun ki te moun Gwo Mòn, e dè tan, la nou sonje se Kay Rigal. Kay Rigal, depi yo pale w de Kay Rigal, kote ki te gen bon sous dlo, pye kenèp, mango, enben nou kapab wè jan rivyè a li menm, e li fini avèk zòn sa tèlman li pran jaden moun yo, li pran tè moun yo. Sa fè ke nan pwojè ki gen an, ki gen pou reyalize sou komin nan, fòk ke ministè de lanviwònman kapab panse avèk zòn sa, nan espas pou monte e bò kot Rigal, Figaro, pou rive nan Siriz, tout kote sa yo se kote Leta ta sipoze gade kòman ke yo kapab fè gabyonaj. Si sa pa fèt, moun Sitèn, moun Figaro, gon jou kanmenm, dlo a se nan zòn lakay yo li pral pase. Mèsi. Li te enpòtan pou ke nou te eseye montre w e sitiyasyon zòn nan, kòman ke li ye. Mèsi tout moun.